Marcus. Sa k gen menm? Sa k gen menm? Ah, pa twò lou menm non. Ah, papa, ou konnen. Byen pase w ap byen pase sèlman ou menm. Se pa sa, papa. Gon ti bagay m ap gade sou YouTube la la menm. Seri de bagay menm. Monchè, m kontan papa paske. Sa k gen menm? Se pa nèg frè m. Fè sa k bon nan vil la. Apre w, apre w, apre w. Ti tisui, ti tisui, ti kraze. Mwen renmen nou mesye. Ah, mwen menm tou papa. Sa k gen menm, sa k gen menm. Atè a, atè a. E pa de pa trankil. Sa va. Ah, papa, an palan de sa sèlman. Bagay yo ap mache la. Chè! Aprè mwen menm, bagay poze, bagay poze. Sèlman menm, gen kèk ti bagay k ap mal mache. Wi, ap fè tout bagay nòmal. Pran madanm deyò. Ou konnen m pa bagay sa yo, monchè. Mèd, monchè. Radote. Pa nan bagay sa yo, papa. E mwen ki gen. Ou menm, sa m konnen depi mwen. Sa byen. Oh, mesye, sa k pase? Oh, Samy, sa k gen menm? Ah, m poze, m te byen bezwen nou la. Sa k pase menm? Ah, ti mesye, ti m lakay yo di m pou m abòne yo, so m fè l, men gon bagay ki an wouj menm, m pa wè sa l vle di. Ban m wè, ban m wè. Ah, mwen fè l vre wi, men bagay ki an wouj la vre, m pa ka li l non, m pa konn pou Marcus si l ka li li. E ou menm Marcus? Gade pou wè non. An wouj la. Sa vle di sa ou pa ka li tou? Men nou plimen nan lè n te lekòl, kote n te chita? Anba ban n te ye? Sa, gade, sa se sòs krab li ye. Sa, gade, sa se sòs krab li ye wi, sòs krab.